chèche yon bèl feyton sou entènèt la pou m gade m pa ka jwenn. Ki bagay feyton sa? Mwen pa gen tan pou bagay sa yo. Di m non, ki kote ou prale dimanch? Mwen anvi tou wi. Ki bagay ki kote ou prale dimanch w ap di la? M ap pale w de feyton, w ap pale m de kote ou prale dimanch. N ap gen tout semèn nan nan men nou pou n pale de sa n ap fè dimanch. Kòman nou ye medam? Sa k ap fèt menm? M pa janm tande nou ditou non. Nou anfòm wi madanm. E ou menm? M la Kika, MC Production, 509 Production pa ban m tan pitit. Kounye a m pa gen tan pou m pede mache monte desann ankò. E sou paj sa sèlman m rete nèt pitit. Tèlman m pran feeling ladan. Kòman MC 509 Production pa ban w tan? MC 509 Production an se yon gwoup ki sou entènèt la ki fè bèl feyton, ki gen bèl pwojè sou li. Feyton yo gen yon pakèt bèl egzanp sou yo. Kote gen lòt feyton ki pral sòti la, tèlman gen bèl aksyon, anfen. Genlè kounye a m pral lage kò m nan gad feyton. Ah, ebyen ou mèt tou ale pitit, paske MC 509 Production an sa pitit, genlè e tout moun nèt k ap ranmase nan lari a. M pa konprann anyen. Pran telefòn ou, telefòn ou tou nan men w pitit. Annik tape Facebook MC 509 Production e YouTube lan menm se MC 509 Production epi baton pitit. Ou pou tou pa gen tan pou lari a ankò. Gade, aswè a m ap lage m nan feyton an la cheri. Dakò cheri, dakò, m pa renmen.